Sè, m ap rele. Bonjou, bonjou, bonjou tout le monde. E n ap salye tout moun ki genyen pou tande live sa aprè oubyen k ap live ansanm avèk nou. E nan moman n ap pale a la, donk nou devan anfèt meri Sodo a. E kote ke aprè nou konnen yon gwoup manifestan madi pase te an kèlke sòt fèmen meri a. Ebyen jodi a la, donk jodi vandredi a, e lajistis ke nou kapab remake akonpanye de lapolis, akonpanye de lapolis, ebyen aktyèlman la nan lari a, kote ke yo an kèlke sòt ap pwosede avèk yon konsta e pou yo kapab louvri meri a, selon sa yo rapòte nou. Donk nou kapab konstate genyen majistra Marie André Ruth Thelus ki la, genyen majistra Dorcé, genyen grefye Kesnel, genyen direktè meri a, Jean Alix Jimmy, genyen chèf sekirite meri a, li menm ki la a tou, e avèk anpil lòt moun. Donk, pou moman n ap pale a la, se konsta yo k ap fèt, ok, konsta yo k ap fèt pa rapò avèk meri a, ebyen, ki te fèmen depi madi, ok. Donk, nou sonje yon gwo tonton manifestasyon ki te lanse madi sa a. Ebyen kote ke pèp la te fèmen meri a, yo t ap di yo pa bezwen majistra Marie André. Ebyen maten an la, nou nan lari a, kote ke n ap konstate an kèlke sòt responsab yo menm k ap fè pwosesis pou yo kapab, e nou kapab di relouvri pòt meri a selon sa yo di nou. Donk jan nou kapab ap gade l la la, se konsta yo k ap fèt la, nan moman n ap pale a la. Donk se konsta yo k ap fèt e pou yo ale relouvri meri a. Donk nou menm nou la, nou atè a la, n ap akonpanye yo, n ap swiv ansanm tout pwosedi k ap fèt yo. E paske nou konnen Santral a Une, li se vrèman zye avèk zòrèy popilasyon depatman Sant lan. E nou menm kote enfòmasyon an e nou la, kote nouvèl la e nou la. Nou tout kote pou n ap swiv kòman sa li menm l ap pase. Donk nan moman n ap pale a la, genyen divès ajan udmo ki la, ki akonpanye ebyen e komisè polis Sodo a. Ok, e genyen 2 inite tou, nou pa fin kapab vrèman idantifye yo, ki la, ki akonpanye otorite yo pandan konsta yo menm y ap fèt pandan n ap pale a la. N ap note moun yo te fèmen meri a depi madi, madi pase. Alò, se pa madi pase, madi semèn sa a, kote ke gon pakèt mesaj yo t ap voye. Donk, jodi a la, responsab yo menm ki twouve li nesesè, yo pou kounye a la, aktyèlman la, devan meri a, tankou jan n ap montre l la, e ke y ap pwosede ansanm avèk konsta yo, kote genyen grefye yo ki soti nan tribinal la, akonpaye de majistra Dorcé, yo menm k ap pran ansanm enfòmasyon ki lye avèk konsta sa. Donk, ou kapab swiv ansanm avèk nou, ebyen, ansanm dirijan yo, ki yo menm ki la, ok, ki yo menm ki la, k ap pran ansanm eleman enfòmasyon yo nan kad aktivite sila. Kontinye swiv ansanm avè nou. E nan moman n ap pale a la tou, nou wè genyen yon dwòn ki anlè a. Donk, nou pa an mezi pou nou di kiyès k ap pilote dwòn sa a. Nou pa konnen èske se moun k ap fè konsta yo ki avèk dwòn nan, oubyen èske se ta de lòt moun. Lesansyèl, nou wè dwòn nan anlè a la, epi l ap vire, l ap tounen, donk, e answit, travay yo kontinye. Donk, jan nou di a, nou menm nou la, nou la, e n ap swiv, n ap swiv, e jij la k ap pase enstriksyon, e pou kesyon konsta a k ap fèt la. Nan moman n ap pale a la. N ap raple nou nan komin Sodo, depatman Sant peyi Dayiti, ok, kote majistra Marie André Withelus, majistra Fréjus Claude, akonpanye direktè meri a, e plizyè sekirite vini e ap fè konsta pou an kèlke sòt yo relouvri pòt meri a. Donk nou pa konnen èske meri a l ap louvri, men sa ki enpòtan pou nou se ke pou moman n ap pale a la a, ebyen yo devan meri a, y ap fè konsta. Nou menm nou la, nou la pou nou swiv sa k genyen, sa k ap di, sa k ap pase, e ke pou nou kapab pèmèt ou menm tou, ou kapab viv ansanm avèk nou sa ki ap pase anndan komin Sodo pou moman n ap pale a la. Donk, jan n te di a, nou kapab remake genyen plizyè inite ki la, plizyè inite ki akonpanye delegasyon sa a, ok, pou vini pwosede avèk, nou ta kapab di, réouverture meri Sodo. Ok, ok, tankou jan n te di a, nou kapab remake genyen lòt ajan, nou pa vrèman wè kisa inifòm yo make, ki akonpanye delegasyon an, ebyen, k ap fè travay sila e jounen vandredi a, ok, vandredi maten, pou moman n ap pale a la, pou kounye a la. Donk, nou menm nou la, nou nan lari a la, n ap swiv, n ap swiv kòman sitiyasyon yo prale. E wi, il semblerait ajan nou pa t kapab idantifye yo, se ta de ajan BSAP. Ok, ajan nou pa t ka idantifye yo, se ta de ajan BSAP. Efektivman, jan nou te di a, e pòt meri a pral louvri, paske nou remake gen yon sitwayen ki avèk yon, m pa konnen si se yon pens ki nan men li, e ke sitwayen sa a li menm, nou wè delegasyon an k ap akonpanye l, ok, majistra Dorcé, chèf sekirite meri a, ap akonpanye sitwayen sa a, kote ke yo pral koupe kadna. Jan m te di a, jan m te di a. Se kadna a y ape koupe. Se kadna y ape koupe nan minit n ap pale a la. Ok. Y ap koupe kadna. Non. Vwala. E kadna koupe. Kadna ki koupe pou moman n ap pale a la. Non, se pa ponpye, ok? Donk sa se lajistis avèk lapolis ki vini akonpanye responsab yo andedan meri a pou yo louvri l, dakò? Se pa ponpye. Vwala. Baryè a ki pral louvri. Vwala. Baryè a ki louvri. Responsab yo ap antre. Pou moman sa, nou nan lakou meri a. Ok. Tankou nou kapab konstate l, ansanm responsab yo la, konsta yo ap kontinye. Pòt baryè prensipal la louvri. N ap raple nou, nan moman n ap pale a la, nan Meri Sodo, nan lakou Meri Sodo a, kote ke lapolis ak lajistis, yo menm, yo prezan la, akonpanye de majistra yo, dè ajan tankou BSAP, tankou udmo, epi polis administratif, pou yo an kèlke sòt pwosede avèk, ebyen, konsta epi reouvèti meri Sodo a. N ap raple ki te fèmen madi semèn sa a, aprè yon manifestasyon, ebyen, ki te lanse. Donk, nan lakou meri a, pou moman n ap pale a, nan lakou meri a la, epi devan, genyen ansanm sitwayen sa yo ki la, ok, sa k ap obsève, ok, devan la, nan lari a, kòmandan yo menm ki kanpe an granmoun devan tou. Donk, n ap kontinye swiv e kòman pwosesis la ap fèt. Non. Se travay la m ap fè la. Ou pa panse se travay la m ap fè? Ou pa panse se travay la m ap fè? Dakò. Nou toujou nan meri a la. E meri a pou moman n ap pale a la ki deja relouvri pòt li. Donk, tankou jan nou te anonse sa, nou kapab wè baryè a li menm ki louvri. Ok. Baryè a la ki louvri pou moman n ap pale a la, epi konsta yo, yo menm yo kontinye. Yo menm yo kontinye. Konsta a k ap fèt, ann atandan nou menm, nou la, n ap siyale la, nou la, nou atè a nan lari a la, n ap vire, dwòn nan toujou anlè a. Ok. Dwòn nan, nou la, nou la. Dwòn nan ki toujou anlè a. N ap remake genyen plizyè, plizyè vrèman, plizyè ajan BSAP ki la. Ok. Genyen vrèman plizyè ajan BSAP ki la. Ok. Ki yo menm ap jere kesyon sa yo la. Ok, donk la nou kapab wè baryè meri a ki te fèmen li ouvri. E nou remake genyen plizyè, vrèman plizyè ajan BSAP ki la. Ok. Plizyè ajan BSAP ki la, ki akonpanye e mesye Udmo yo nan moman n ap pale a la. Ki akonpanye mesye Udmo yo nan moman n ap pale a la, ki nan lameri a, ebyen, k ap kontinye avèk pwosesis, ebyen, relouvèti meri a. Paske popilasyon te fèmen meri sa a lotrejou, madi. Ben, jodi a la, responsab yo menm yo la. Yo la, nan kad reouvèti meri a avèk konsta yo ki ap kontinye. La nou toujou anndan lakou meri a. Sa se pòt prensipal la. Sa se pòt prensipal meri a. Nan moman n ap pale a la. Ok, nou toujou anndan meri a, meri Sodo a. Kote ke nou menm nou la pou nou fè w viv, ebyen kòman pwosedi yo ap kontinye. Ok, pou nou swiv kòman pwosedi yo ap kontinye. Men ou verifye tout bagay anndan ok. Eske DG, èske nou fè verifikasyon de Men la, yo pa gade l. Ok, e konsta yo fin fèt nan meri a, pou moman n ap pale a la. E donk, pou kounye a, e nou pa konnen ki kote delegasyon an menm l ap fè. E men nou menm nou la, n ap swiv, n ap swiv. E kòman bagay yo prale. Tankou jan nou di a, meri a deja louvri. Nou pa konnen èske responsab yo yo menm yo prale oubyen ki kote y ap fè. Men nou menm nou la, n ap swiv. E paske nou konnen nou se zye avèk zòrèy e tout oditè avèk oditris nou yo. Donk, nou kontinye swiv. N ap kontinye, nou la wi dirèk. Anfòm. DG, DG. Ok. Nou toujou nan meri a. Ok, nou toujou nan meri a. Ok. Nou toujou nan meri a la. E donk. N ap kontinye swiv. Ok, kisa k ap genyen, kisa k ap fèt, kisa k ap di. E ke nou menm nou la. Nou la, delegasyon an ki kòmanse moute machin. Donk nou pa konnen ki kote yo prale, ki kote y ap fè. Men pou moman n ap pale a la, yo monte machin. Ok. Yo monte machin epi yo sanse pral deplase. Ok, sa se mesye vwari yo yo menm ki ap netwaye espas kote kawotchou a t ap boule yo. Dakò? Espas kote kawotchou t ap boule devan meri Sodo a. Ok. E donk, mesye yo menm k ap netwaye espas devan meri a kote kawotchou yo t ap boule a. E an atandan, n ape swiv. E n ape swiv. N ape swiv kòman sa prale. Ok, n ap kontinye swiv, n ap kontinye pwogrese. Dakò, n ap kontinye pwogrese. Donk nou pa konnen, selon sa yon moun pataje avè nou, ta sanble delegasyon an, li ap pran wout kay majistra Marie André. Ok, ta sanble delegasyon an li menm l ap pran wout kay majistra Marie André. E pou moman n ap pale a la, nou menm nou la. Donk, si gen konsta ki pral fèt lakay majistra a, n ap disponib pou nou desann. Donk, n ap eseye swiv ki kote delegasyon ap fè. Machin majistra a, akonpanye de divès ajan BSAP, yo menm yo deja desann. Ok, yo desann nan sou zòn kay majistra a. Donk, n ap eseye swiv, n ap eseye swiv pou nou wè ki kote pwogresyon ap fèt. Èske lòt responsab yo e èske lòt responsab yo ap moute oubyen e èske y ap desann? Ok. Ebyen, pou moman an, yo kòmanse desann. N ap gade pou nou wè èske ajan udmo yo menm tou y ap desann. Ok. Èske ajan udmo yo menm tou y ap desann? E bon! Ay, tèt chaje. Ebyen, grefye yo genlè pa an grèv vre. Ok. Bon, lesansyèl se ke nou menm nou remake gen yon grefye ki, anfèt, akonpanye responsab yo. Yo. Pou lage manmay sa. Nou. Nou remake gen yon grefye ki akonpanye delegasyon paske nou konnen aktivite sa pa ta ka fèt san grefye, ok. Aktivite a pa ta ka fèt san grefye. E fòk gen jij de pè, fòk gen grefye, fòk gen tout moun sa yo pou meri a te rive louvri. Bon, pou moman n ap pale a la, e alò kòmandan Ritmo yo sanse monte, e yo fè yon lòt wout, e men delegasyon an li menm, li ale lakay majistra Marie André Metellus. Ok. Pou moman sa la, e nou devan kay majistra la dirèkteman. Nou devan kay majistra dirèkteman. E nan espas kote moun yo ki te nan manifestasyon an vrèman te mete dife. Donk pou moman n ap pale a la, se la nou ye. E wi, majistra la. Majistra la, wi. Majistra la. Ok, bon, pou kounya la nou pratikman anfas kay majistra, majistra Marie André Metellus. Donk, se la nou ye pou moman n ap pale a. Donk nou kapab gade paske lotrejou nou te live. Nou te live nan kad manifestasyon ki t ap fèt yo. E ke se nan menm espas la nou ye la pou moman n ap pale a la. Kote ke lajistis akonpanye lapolis, akonpanye 2 majistra yo nan meri a, akonpanye e majistra Dorcé e avèk grefye Kesnel, kote ke yo kontinye ap fè konsta yo pou moman n ap pale a la. Ok, la nou kapab wè li, se majistra Dorcé avèk grefye Kesnel, ke yo menm kontinye ap pwosede avèk konsta yo nan minit n ap pale a la. Ok, n ap raple nou nan komin Sodo, depatman Sant peyi Ayiti, kote ke nou nan kad n ap kouvri yon konsta ke lajistis avèk lapolis plis responsab meri yo, yo menm y ap fè nan moman n ap pale a la. Donk, pou moun ki pa t ko la, n ap raple pou ou, yo deja fè konsta sa a nan meri Sodo a tou, kote ke meri a li louvri, ok, kote ke meri a li menm, pou moman n ap pale a la, meri a li louvri, e pou kounye a, se konsta a k ap fèt lakay majistra Marie André Thelus, kote genyen majistra Dorcé, genyen grefye Kesnel, e akonpanye lapolis, epi lòt responsab yo ki ap fè konsta sa la, nan moman n ap pale a la, devan kay majistra Marie André Thelus. Donk nou menm nou la e tankou nou konnen nan, nou se zye komin nan, nou se zòrèy komin nan. Depi gen enfòmasyon, e nou menm nou pa ka pa la. Ok. Depi enfòmasyon yon kote, nou menm nou la. Ok. N ap vini, n ap vini. Depi gen enfòmasyon, nou menm nou la. Ok, nou la pou nou kapab fè w viv an dirèk tout sa k ap pase. Donk, avèk Santral a 1, se pa moun k ap di w. Donk, ou gen posiblite pou wè pratikman tout sa k ap fèt, tout sa k ap di, kòman y ap fèt, kòman y ap di. Santral a 1 ki se jounal tout peyi a, jounal tout mond lan. E n ap mande w pataje live sa pou nou silvouplè. Pataje live la epi Kontinye di sa ou panse. Kòmante, like, pataje. Paske nou menm nou toujou la tout kote. Depi gen evènman, depi gen enfòmasyon, nou la. Nou plat. Atè nan lari a, kòm ou kapab konstate. N ap swiv konsta yo ki ap kontinye pou moman n ap pale a la. E la nou anfas kay majistra Marie Andréride Belus, kote ke, ebyen, otorite yo, yo menm, yo kontinye ap fè konsta sa yo. Donk fòk nou raple, jan nou te di l la, nou te konstate genyen plizyè inite ki te akonpanye responsab yo, ki te akonpanye responsab yo an kèlke sòt pou non sèlman vini fè konsta yo, men osi pou louvri baryè mèri a. N ap raple pou nou, konsta sa yo ap fèt, se paske madi dènye, te genyen yon gwoup sitwayen ki te deside lanse yon manifestasyon kote ladan ni yo te fèmen meri a, yo te mete kawotchou devan meri a, e yo te mete kawotchou devan kay majistra a. Donk se swit avèk aktivite sa yo ki fè nou la maten an. Wi, nou di l wi, Santral a une tout kote, nou toujou la, nou toujou prezan. Donk depi gen evènman, depi gen aktyalite, nou menm n ap toujou la, ok? N ap toujou la pou nou fè w viv e pratikman sa ki ap pase yo. Ok, n ap fè w konnen se tout ekip meri a ki la. E tout ekip meri a ki la. Oh, mwen di sa, mwen di sa, mwen di sa. Mwen di sa, ou pa t tande. Mwen di gen plizyè inite, pami yo genyen udmo, genyen bsap, epi genyen polisye administratif yo ki la, ki akonpaye kòmandan chèf polis la, e ki se komisè Sanon. Komisè Sanon li menm ki la tou, ki akonpaye lajistis e avèk manm meri yo, meri Sodo, pou yo, an kèlke sòt, louvri pòt meri a, fè konsta yo, epi vini lakay majistra a. Bon, pou moman n ap pale a, konsta yo fini, e responsab yo sanse pral deplase. Donk, jan nou di a nou menm, nou te la, donk se te yon obligasyon pou nou te prezan e fè w viv e dezyèm faz ki gen nan kad aktivite sa, paske nou te fè w viv premye faz la deja pa rapò avèk manifestasyon ki te deja lanse yo, ok. Pou moman n ap pale a la, se dezyèm faz la, kote konsta yo fini fèt, e pou kounye a, responsab yo ap aranje yo pou yo deplase e ale lakay yo. Donk, nou pa konnen ki swit k ap genyen e avèk reyaksyon sa yo ki poze maten an, paske te gen yon aksyon ki te fèt madi, jodi vandredi a gen yon reyaksyon ki fèt. Donk nou menm nou la n ap swiv, kèlkeswa ti enfòmasyon k genyen an, ou pa bezwen al chache l lòt kote, se sèlman la a w ap jwenn li sou jounal tout peyi a, jounal 4 pa 4 la, e Centrale à une, ok, Centrale à une, e k ap toujou prezan, k ap toujou la pou fè w viv, ebyen, tout aktivite sa yo ki ap fèt andedan komin Sodo. Ok. Donk se dènye mizanplas yo k ap fèt. pou ke otorite jidisyè yo, yo menm yo kapab deplase, paske pratikman konsta a fini. Nou kapab remake nan do moun yo, genyen kèk moun ki kanpe k ap gade, paske nou konnen moun yo toujou renmen sa. Depi gen jan de bagay sa yo, moun yo toujou renmen kanpe, y ape gade, ebyen, sa k ap fèt avèk sa k ap di. Ok, la nou gen majistra Dorcé k ap deplase, grefye Kesnel k ap deplase, epi avèk rès responsab yo. Sa se majistra Ruth. Nou genyen tou ajan BSAP yo, yo menm ki la k ap pale avèk kòmandan Sanon. E pou moman n ap pale a la, se konsa sa ye nan komin Sodo. Ok. E jan nou di a, konsta yo fini. Konsta yo fini, nou kapab remake e responsab yo ki yo menm ap deplase. Ok. Sa se ansanm anplwaye meri yo k ap deplase e ki prale aprè konsta li menm li fini fèt. Donk, se te yon reyèl plezi pou nou te avèk ou, pou nou fè w viv, ebyen, ansanm aktivite sa yo. Mardi nou te la, jodi vandredi a nou la. Si gen aktivite aprè midi a, demen dimanch, n ap toujou la pou nou fè w viv, ebyen, tout sa k ap pase andedan komin Sodo, paske vrèman nou menm nou se zye avèk zòrèy kominote a. Ou menm ki Sodo, ou menm ki Mirbalè, ou menm ki Laskawobas, ou menm ki Beladè, ou menm ki Sèkalasous, Kakavajal, ou menm ki Ench, e Savanèt, ok, ou menm tou ki pa nan depatman an, ki nan entènasyonal la. Donk, nou toujou la pou nou fè w viv, ebyen, ansanm aktivite sa yo ki ap pase. E lòt remak pètinan nou kapab fè, se ke, e nan moman n ap pale a la, pa genyen okenn ajan UTAG ki akonpanye sa k ap fèt la, e an depi de prezans yo nou konnen ki nan vil la. Donk, mwen te pran letan pou m site pou nou, se kèlke inite udmo avèk BSAP, plis polisye administratif ki te la nan moman n ap pale a. Donk, nou pa t remake prezans. O, m bliye Tomasik, m bliye Tomasik. Mèsi. Mwen bliye Tomasik. E wi, n ap salye tout moun Tomasik ki la, Mirbalè tou, e k ap swiv live la ansanm avèk nou. Donk, se konsa sa ye. M panse n ap pran konje de yo menm, paske nou genyen lòt bagay pou nou al fè. Nou konnen fò n al bouske enfòmasyon pou n kontinye pataje avè w sou jounal pa w la. N ap mande w kontinye envite tout zanmi w, tout fanmi w, tout pwòch ou, tout èlmi w tou, pou yo abòne avèk jounal pa w la ki se Central Arena sou Facebook. E ale abòne avèk nou tou sou YouTube, ale abòne avèk nou sou Twitter, ale abòne avèk nou. Twitter a se li menm yo rele X kounye a. E ale abòne avèk nou. E m pa di Batis. Oh, bon, m pa di Batis. M te di Savanèt, m pa di Batis. Ale abòne avèk nou sou tout rezo nou yo. Epi, ba nou yon like, ba nou yon j'aime, ba nou yon follow. Epi pou travay la kapab kontinye. Se te yon reyèl plezi pou nou te avèk ou Sendomeng. Wi, nou salye tout peyi, tout moun nèt k ap swiv nou tout kote. Mèsi Pastè Ronald. Mèsi tout moun, se te yon reyèl plezi. E m panse n ap rankontre e nan yon lòt okazyon pou nou kontinye gade kisa k ap genyen nan kesyon sa a nan komin Sodo. Mèsi bokou avèk tout moun, se te yon reyèl plezi.